Yon mesaj. Gon dènye mesaj m ap pase. M toujou ap ba yo mesaj la, yo pa kwè nan malere. Si se gran nèg ki t ap pase mesaj la, jan y ap ba y ap fè piblisite pou li a, yo t ap konprann. Depi 2001, m resevwa yon modòd. M di moun yo, lè yo fè pitit yo, silvouplè, anndan lopital yo, pa dakò ak okenn mis k ap vin avèk yon vaksen k ap pran yon ti boutèy k avèk yon poud ladan l pou met nan kò timoun nan. Sa se premyè mikwòb apokalips la l ye. Se sa k koz lè nou kòmanse nan yon laj, ou wè nou gen gwo pye, grenn nou gwo, n ap touse, gratèl nan po, nou pa ka nou pa ka fonksyone. Lè nou rive nan 40 an, nou pa ka fonksyone a fanm. Nèg yo gen yon vaksen 666 yo lage anndan nou depi ti bebe kote nou fin fèt la. Apre egare di se Bondye k bay, se Bondye k pran, Bondye pa gen famasi la, Bondye pap vann grenn la, Bondye pa met doktè la, tout enfeksyon k soti, soti an Chin. Premye vaksen yo bay pèp la, se yon vaksinasyon yo ba nou, yo met yon mak nan ponyèt nou, yo di pou n pa malad, se so bèt la li ye, se vaksen sa k pral fè nou gen tansyon, ki fè sik, ki fè saranpyon, ki gen gratèl anba grenn, medam yo menm ap gon viris nan nati yo ki pa janm trete. N ap di nèg yo, nou wè yo! Viris bèt la y ap bas la, y ap bay la, nou konprann yo. N ap di manman pitit yo, depi nou fin fè timoun nan, pa dakò okenn moun Pran yon ti boutèy avèk yon vaksen pou vaksinen nou. Sa se 666, la marque de la bête, pou yo ka vann medikaman nan lopital pou yo detwi nou. Nou pa pran vaksen ankò. Aba la vaksinasyon. Ayibobo. Ayibobo. Ya, nou pa pran vaksen isi ba. E nèg ki vin a vaksen an, n ap koupe tèt li. Nèg ki vin a vaksen an, n ap boule l. Nèg ki vin a vaksen an, n ap tiye l. Ayiti li ye. Nou pa nan vaksen. Nou pa pran kowona. Nou menm, ale. Nou menm nou se baz Golinèt, Solèy Bouklin. Nou nan Dèlma la. Nou pa ka rete pou n ap gade pèp la k ap peri san n pa pote l sipò, san n pa ba l sekou nou. Antanke militan k ap batay lontan, ki fè 2004 anfas moun sa yo, a moun sa yo, yo te asasinen nou nan katye popilè yo. An 2004, yo kase ponyèt nou, yo pran pouvwa nou nan men nou, yo boule kay nou, yo mete nou nan mawon, yo mete nou deyò nan bwat leta yo. Jodi a nou wè e menm nèg sa yo ki lan figi nou la a, k ap met presyon sou nou, k ap fondre nou nan lamizè. Nou di non, nèg sa yo, fòk nou batay kont yo. Sèlman yon moun ki ap batay kont phtk anndan peyi a, kont nèg sa yo, rejwenn nou. Kont sistèm nan, rejwenn nou. Paske kont sistèm nan n ap batay. E sistèm nan k mete nou nan eta pa ka manje a. E sistèm nan k mete nou dan dè kondisyon enfwa-imèn nou ye a. Nous avons une population qui sous-alimentée, presque analphabète et peu ou pas salariée. Les conditions de vie minimales de la population ne sont pas assurées. Lojman ensalib, ijyèn inegzistan, mank dlo, etsetera. Jodi a, kòman w ta vle pou w ap vin a ki figi? M ap pwofite salye baz a ki figi nan Site Solèy. A ki figi ou pral pale nou de eleksyon? Kiyès ki ba w dwa chanje konstitisyon an? Jodi a, Alexandre Boniface ki te lan asasine nou. Jodi a, men misye m wè k lan ba mouvman chanjman konstitisyon. Nou menm pèp la nou pa konnen l. Ou wè nou menm sa, se moun yo k batay. Se de militan k ap batay lontan. Nou nan batay. Ebyen jodi a, nou menm, nou di non. Fòk sistèm nan fè bak. Fòk nou batay kont li. Paske nou menm, nou se batay. Woy! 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 Delma 2. Sa yo, nou gen pou nou pase nou fon sèl. Ansanm ak tout frè nou nan katye popilè yo. Epi pou nou di nèg yo 7 fevriye 2022, Jovenel Moïse pa gen plas li la. Men lavalas nan kalite a, men li, men lavalas nan kalite a. Sali piblik li ye. Di nou pa dakò, nou pa dakò ak la. Aba la. Aba la.. moun reprezante, moun pa reprezante, e nou k reprezante tèt nou. Paske nou viktim deja. Nou viktim deja. Nou reprezante tèt nou nan katye popilè. Paske wè nou jwenn ansanm, nou jwenn ansanm, nou fon sèl. Nou Dèlma 48, Dèlma 42, 46, e la n ye, n ap nan tout kote, n ap kawòy san fil, n ap tout kote pou n fon sèl batay. 7 fevriye 2021, Jovenel Moïse pa gen plas li anndan peyi a la, paske Jovenel Moïse e pa li k mèt peyi a, e nou menm pèp la k mèt peyi a. N ap di.